fevriye 2021 an, te gen yon gwo mouvman leve kanpe nan prizon sivil Kwadèboukè a. Apre divès rankont ant plizyè antite nan gouvènman an, tankou Ministè Jistis ak Sekirite Piblik, Wo Kòmandman Lapolis la, Biwo Sekretè Deta Kominikasyon an ak lòt, men bilan gouvènman an an mezi prezante popilasyon an ak laprès koulye a. Anvan ensidan ayè a, te gen 1542 prizonye nan prizon Kwadèboukè a. Dekont ki fèt maten vandredi a fè nou konstate gen 1125 prizonye ki nan selil yo. Gen 25 moun ki mouri, ladan yo 6 prizonye ak enspektè divizyonè Paul Hector Joseph ki te responsab prizon an. Pami prizonye ki tonbe yo, gen Arnel Joseph ki te atake yon patwouy lapolis ki te kanpe moto l li te sou li a. Lapolis riposte epi Arnel Joseph tonbe. Divès sèvis teknik lapolis konfime se Arnel Joseph ki tonbe jodi a. Misye t ap dirije gang Vilaj de Dye anvan l t al monte baz li nan Savyen, Latibonit. Lapolis ki te toujou mobilize rive reprann tou 60 prizonye ki t ap tante sove. Gen plis pase 200 lòt lapolis ak lajistis ap chache toupatou nan peyi a. Lapolis rive rekipere tou 2 fizi 12 ak 5 revòlvè kalib 9 milimèt, san konte divès bonbòn gaz ki te gaye nan lakou prizon an. N ap presize, pami moun ki mouri yo, genyen se senp sitwayen prizonye yo te atake sou wout yo pandan yo t ap sove. Lajistis ap kontinye travay nan moman n ap pale la a pou idantifye tout viktim yo. Apre ensidan sa a, nan prizon sivil Kwadèboukè a, otorite yo fòme 3 komisyon. Premyè komisyon an se enspeksyon jeneral k ap fè ankèt administrativ pou fikse responsabilite entèn yo. Dezyèm komisyon an se komisyon Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, pou detèmine kiyès ki merite al douvan lajistis. Twazyèm komisyon an se yon komisyon direksyon administrasyon penitansiyè ki pral gen pou ankete sou kòz mouvman sa a ak moun ki enplike ladan l. Tout gouvènman an ak lapolis ki mobilize mande popilasyon an rete tèt frèt, kontinye kolabore ak fòs lòd yo pou rive kwape tout bandi ki panse yo ka simen dèy nan mitan popilasyon an. N ap di nou tout mèsi, n ap pran 3 ou 4 kesyon. Premyè kesyon. Pa gen pou bay tèt yo satisfecit pou pèsonn ki mouri. Sitwayen ki tonbe a, malerezman pou li, se nan atake lapolis, lapolis riposte, li tonbe. Ni lapolis, ni gouvènman an ta toujou swete se lajistis ki rive jije tout moun ki enplike nan nenpòt ki move zak epi deside sou sò yo. Si pou yo lage, pou yo lage, si pou yo kondane, pou yo kondane. Sèl sa n ap presize, lapolis ak tout gouvènman ap kontinye fè travay yo pou sekirize popilasyon. Vision 2000. Si mwen sot prezante a, sèvis teknik lapolis yo, pa bliye mwen gen avè m la direktè DAP a, ki se yon moun ki abitye avèk Arnel Joseph. Paske se li ki responsab, li abitye wè li nan, li abitye wè li nan prizon an. Gen de siy ki montre aklè ke se byen Arnel Joseph ki tonbe. Genyen ankèt kwè n di l k ap mennen sou sa k rive a. Detay yo poko disponib. Men sa n ka di w, objektif la se te tante vide prizon an. Men vijilans lapolis pèmèt ke sa pa rive fèt, se blòk Arnel Joseph la ki te genyen plis lòbèy ladan l. Donk lapolis te rive pran kontwòl sitiyasyon an rapidman. Sitwayen, lè yo jije l, y ap detèmine a kiyès li te gen lyen, a kiyès li pa t gen lyen. Donk lapolis ak lajistis ap kontinye travay nan sans sa. Mèsi anpil pou pasyans nou.